Alo, byenveni sou chanèl Dalen Panse Pa nou an. Jodi a nou tounen bak avèk yon lòt bèl videyo pou ou. Se kote ke nou pral montre w kòman ke ou kapab mete dag sou WhatsApp ou. Nou te deja fè yon videyo deja mwa pase, nou te montre w kòman ou kapab mete dag sou YouTube ou. Sa vle di ke gen moun, pou moun ki pa konn sa rele dag la, dag la se kòmsi pou ekran telefòn ou. Li fè telefòn ou pa dechaje rapid e anplis tou pou leswa tou li bon pou zye w anpil. Nan lè ke ou nan telefòn nan, anpil w ap ekri, anpil sou WhatsApp, ou mete l sou dag. Ou mete l sou dag pou diminye ekleraj WhatsApp ou pou lè w ap ekri. Pou jiske pou l pa fè je w fè w mal nan lè ke ou fè anpil tan sou WhatsApp. Se de sa nou vin montre w la jodi a. N ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n montre w kòman pou fè sa rapidman. Ok, se jan ke nou te di w la, nou tounen bak pou nou montre w kòman pou mete dag sou WhatsApp ou. N ap pati tou senp sou WhatsApp la. Nou pati sou WhatsApp. Nou ouvri sou WhatsApp nou la. Nou ouvri sou WhatsApp la la, kisa w ap fè? W al nan 3 ti pwen adwat telefòn ou an. La, konsa. W ap tape sou li. Lè w tape sou li, kisa w ap fè? W ap desann la. Pam nan make ajustes an espanyòl. Si pa w la an fransè, l ap make paramèt. Ok? W ap tape la. Make la sou li, paramèt. Tape sou li. Ok. Lè w tape sou li, l ap vin voye w nan faz sa konsa. Lè l voye w nan faz sa konsa, ou pral tape la kote ki di chat, tema, fondo de pantalla, historia de chat. W ap tape sou li la. Nan dezyèm opsyon sa la. W ap tape sou li. Ok. Lè w tape sou li, l ap vin mennen nan dezyèm pwomosyon sa la. Dezyèm pwomosyon sa la, premye pwomosyon an kote w wè l make tema claro, anba l make claro a. N ap tape nan premye pwomosyon an la ki di tema claro. N ap tape sou li pou m montre w kòman pou fè sa. Ok. Lè w tape sou li, li ba w la, li di w elige un tema. Premye pwomosyon an li di w claro. Dezyèm opsyon an li di w oscuro. Pou nou w ap jis ajoute l sou oscuro. W ap tape sou li, w aktive sou oscuro. Epi w ap vin la, w ap di ok. W ap vin la, w ap di ok. Egzakteman. Ou kapab wè la, ou tou wè WhatsApp la chanje koulè kòrèkteman. N ap fè yon ti bak pou n montre w kòman pou fè. Ok, wè l. WhatsApp la vin tou nwa, wè l. Men ni. WhatsApp la vin tou nwa, jan w wè m di w la. Men ni, tou nwa, li vin tou nwa. Sa vle di li bon pou zye w anpil, anpil, anpil. Nan lè ke w ap ekri sou WhatsApp leswa. Egzanp, si w ap ekri yon moun la, w ap wè WhatsApp la tou nwa, li p ap parèt yon jan pou l ta twouble zye w. Si m tape la, egzanp sou sa, mwen di m pral ekri moun nan la. M ta annik tape sou sa, m pral ekri moun nan, wè l. Egzanp, m ta di ok, men ni. Wè l, WhatsApp mwen rete tou nwa. Men wè l, li ekri tou nwa. Sa vle di ke li bon pou zye w anpil, anpil, anpil. Nou konnen Dalen panse pa nou, li la pou l fè rechèch, pou l vin pote enfòmasyon k ap bon pou nou, k ap bon pou tout bagay, tout sante nou. Ok, nou pa t ap fè videyo a twò long, se jis la nou te rive avèk ou nan fen nan videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. A la prochèn. Tchaw tchaw.